Enben, bèl madam, m pral fè w yon bagay. Wè ou pa wè anyen ladan l? Kisa w wè? Li pa gen anyen ladan l. Pase men w pou w wè. Anyen menm li pa gen, papa. Ebyen, m pral fè w wè tchovi yo ladan l. Ou vle wè mirak la? Oh, se sa m bezwen. Madam, ou gen kran? Oh, wi, papa, si m pa t gen kran, m pa t ap vin la. Ebyen, pa gen pwoblèm, bèl madam. M renmen sa, m renmen moun ki gen kran bò lakay mwen. M renmen moun ki gen kran. Oh, sa se timoun mwen yo wi. Timoun ou yo sa, bèl madam? Wi, sa se timoun mwen. Ou byen wè? Wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ebyen bèl fanm, m kontan wi dèske w mennen yo vin lakay mwen. Ebyen ok, mèsi mèt mwen. M pap rete non, m te gen yon travay m al fè la, m pral fini. Ebyen ok, kòm ou di konba pap piti nan men m, w ap la avè m. M ap la avè w. M pa pè, m pa krent. Pa bezwen pè anyen. M remèt ou yo wi, badjigan. Bann vakabon. Mache pou n al pran bwa. Devan! Rebèl devan! Oh! Sa l fè la? Mache! Depi sa devan, fò bat li anpil wi. Li rebèl. Kout bat m ap pran. Vini nou. Ou wè yo, ou byen wè yo, bèl madanm? Enben se tchovi sa yo Makanda chòche ap manje. Entèl ki fè m bagay sa? Men l wè timoun yo se de ti egare yo menm lè se timoun yo ye. Gen bagay ou pa fè timoun, ou aji avèk granmoun. Ebyen bèl madam nou pa fè lwen non bò isit. Se sa w bezwen an, se li w ap jwenn. Ebyen papa degaje w pou met timoun yo deyò pou mwen. Ebyen bèl madam se pa mwen non se ou k ap degaje w, mwen m la m disponib wi. Epi dam nan dim li pa li menm ki fè timoun yo sa, men timoun yo e timoun yo ye, menm lè yo ta fèl on bagay, m pa kwè l te ka reyaji avèk timoun yo, wap reyaji avèk granmoun ki gen konprann. Ebyen bèl madam nan lavi pa gen sa. Ebyen bèl madam ba lwa nan pye w wi. Ebyen papa yo pou degaje w pou mwen la wi. Depi m te vin kote w la la se w pou fon bagay pou mwen, pou nou ap di m konbyen map bezwen. Bèl madam. Men sa m ap fè pou ou. M p ap ba w anpil bagay pou w achte. M ap fè w achte 4 bagay bèl madanm, rès yo lakay la. Epi, pou m fè tout moun dous, tout sa k te fèt pou yo defèt. Se sa m bezwen. Epi pou m fè mwen, mwen nèg tonnè kraze m bèl madanm. Li pral fè sa pou yo. Chante non bèl madanm. M ap fè sa pou ou bèl madanm. Ou konnen m la. Wi m konnen. E m konnen. W ap ban m yon lòt kliyan. Wi. Sa di bèl madanm. Se yon moun ou te fè pou li k voye m la. Si ou afè m regle kounya mwen m ap voye moun ba ou. Enben bèl madanm. Pran 21 fèy savilye. Ou tande madanm? Wi m tande papa. Vin avèk ti rapadou, siwo myèl, epi gon lwil akasya. Ou mèt vin avè yo. Enben oke papa. Epi tout rès yo w ap jwenn yo. Dakò papa. Enben m fin avè w wi bèl madanm. Men m ap ba w bout bouji. Lè w rive pou limen. Dakò papa. Oke? Wi papa. Mezanmi gade eta ti mesye yo. Bon èske yap viv la? Bon misye fwa pa diw kote l ale? Wouch depi lè Laza fin banm bagay la m dezole. Baby. Bèl madam fè sa fè de moso nou. Mezanmi! Bèl madam, charitab kòman wè tchovi yo. Yo la wi papa. Ou pa wè depi lè Makanda tap manje timoun yo sam fè ou wè timoun yo gen pwoblèm ankò? Repo papa. Pa menm pase yo pa pase lakay la ankò. Ebyen. Vini, papa. Konnen ki fè? Wi. Pran sou regleman. Bèl madam, pran sou regleman, lè w rive, limen sa. Epi lè w rive nan yon kafou lage yo. Epi w a ban m rezilta. Ale, ou mèt ale, ou pa bezwen di w ale. Mezanmi bèl madanm. Ah papa m. Ah. Depi m fin fè travay pou timoun nan, kisa w wè m genyen? Ah, repo. Ebyen bèl madanm. Ebyen m pa prete non chwa la fatige. M konn sa papa, fò l repoze. Fò m repoze. Ebyen, m ap pran ankò bèl madanm. Ok papa. Sèlman charitab di moun yo sa wi. Wi. Ok. Se sa papa. Cheri, bout kout? Neldji, Neldji. Hey! Bon, sa manmi Sefora ap fè? Gad eta ti mesye yo. Tèlman yo bat kò yo, pa janm pap anmède moun. Gad eta yo. Yo met malerèz la nan kouri nan peyi a la wi. Al chache kote m konnen. Kote e pitit la? Ti ti bebe a. Yèswa la. Ben mwen menm m pap ka rete non. Lè manmi Sefora vin la di l Elena te vin la tande. Dakò. M pa ka gade bagay sa. Mesye gade koman. Ebyen ok cheri m nan. Pwoblèm wi. Bagay la touche m wi gad eta ti mesye yo Bondye. Bon kisa yo dwe fè moun la pou yo nan eta sa. Humm Bondye k konn kisa lap di. Ey gason epi wap dòmi sou dosye fò la al devan bawon jete 3 gout dlo epi wap jwenn rezilta ba wap baw masaj. Oh Sa k pase m konsa? Sa k rive m la menm? M al chèche yon solisyon ka yon manbo pou yon frè m ke m ap chèche m pa ka jwenn li. Manbo a ap pran pil kòb nan men m, li di m mèt al nan zòn al fè yon ti flannen, lè m vin rekonèt mwen se nan yon raje. Fè pil tan nan raje a, m pa ka tounen kay manbo a, kòb mwen deyò, e sa m al chèche a m pa jwenn li. Sa k ap travèse m konsa la menm? Kisa m dwe fè la? Kèt. Sa w di m fè a fò m al fè l wi, paske m p ap kite sa konsa. Ba m pral fè rapid. Tande vwa di m sa la m pral fè l rapid. E fò m jwenn kòb mwen an, e fò m konn kote frè m nan pase tou. Bon oke, nan batay. Mezanmi pou veve gen kè e veve k tap manje timoun mwen yo ebyen mwen map jwenn jistis mwen a veve paske kote w wè m gentan jwenn nèg sa la pou banm travay pou timoun mwen yo la m paka pèdi l non. Cheri ou pa di m sak fè w bèl konsa non. Pa konnen non, petèt m fèt konsa. M gen dwa vini pou m enpresyone moun. Ou konnen m twouve sa se yon bagay ki parèt flou devan m. E wi. Wi. Pou mwen se yon bagay ki misterye. Se lavi. Yon bagay m pa janm ka konprann. Franchman, menm zanj yo fè jalou. Bout kout alèji malad li mal la ou ta wè ou chita wap fè romans. Sa k pase la Ki flannè ou menm? Kòman kòman w di? Bout kout alèji malad ou chita. Ki malad li malad ou pa janm pa ka sove. Sonèl! k ap pase misye la? Bon men lage bòk mwen atè, li pa pran non. Sa w gen frè? Oh oh. Leve monchè. Leve monchè. Ann ale pou wè. Okipe moun k ap fè makak. Ann ale, ann ale. Kite talè cheri. Ann ale, ou wè sa son grimas k ap fè. Ah, m gen, se tou nan grimas wi menn. Gade m pale. Ou wè? Ou malfektè vre wi. Ou wè? Ay. Papa Bawon, pandan m chita m ap reflechi avèk frè m nan ki disparèt tou vivan, gon vwa ki pale ki di vin devan w. E w ap mache avè m pou m jwenn jistis mwen. Sa l voye m fè a e li m vin fè. E m ap vire m konnen w ap avè m. E m al kay manbo, m al chèche konnen. Kòb mwen deyò, epi mwen fouye nan yon raje. M vini yo di w ap akonpanye m pou m jwenn jistis mwen. Sa w di m fè a li m fè, epi m devan. Ou resi vini? M bouke. Wi. Pitit mwen, mèsi anpil. Wè, m pa gen moun ki te vin kote m la menm, pa gen pyès moun ki vin mande pou mwen. On sèl ti dam ki te vin la, Elena te vin ti mesye an gentan ale. Tifi sa pa menm zanmi m menm. Lè fini li vin lakay mwen. Se yon bagay l ap chèche avè m? M pa konnen. Si m te konnen m pa t ap kite l lakay mwen. E kote, kote e Dola? Lè m vin la m pa wè l non. Ou pa wè Dola? Kot Dola fè? M pa konnen. Mezanmi m p ap vin chache plis tray mete. Bon m kite Dola la. Lè fini kounya pou m vin la pou m pa jwenn Dola? Lè m vin ti mesye sèlman. Ban m al gade anndan an. Paske m pa ka kwè pou Dola. Ou bay yon moun kòb ou pou l fè yon jaden pou ou, li pa janm vin fè anyen nan jaden an. Mwen menm depi l manje kòb mwen an, m ap manje l. Bonswa manman. Oh, kòman w ye? M anfòm wi manman. M pa janm wè w fè de kabès nan zòn nan. Kòman de kabès la? Bout kout epi Nendji. Mwen menm? M sot wè yo la, jan m wè yo a, yo genlè p ap viv non. Epi se mwen w vin poze kesyon sa, m pa konn anyen de moun sa yo. Ah tant Veve! M alèz avè w pa vre? Ou mèt ban m verite paske se nan kan w mwen kanpe. E pa mwen menm. Dayè m gentan pale avè w deja m di e nan kan w mwen kanpe. M pa di non w pa kanpe nan kan m men se pa mwen. Enben kiyès ankò nan zòn nan ki ka fè yo sa? Nan eta m wè yo a la, m pa kwè y ap viv non. Kòm ou di se nan kan m ou kanpe e m santi vrèman vre se nan kan m ou kanpe. Se mwen ki tape ti misye. Li te fè yon derespektan avè m. Li te kwaze avè m anba a, gen youn ki tire kalòt dèyè m, sa k rele bout kout la. M demoutre yo pandan yo tire kalòt la, se Nèldji a k pran kalòt la. L ap tire l dèyè m, fè Nèldji pran kalòt la. Mouchwa m nan men m, li rale mouchwa m lage atè. M ap pase, yo kache dèyè yon bwa, y ap tire m kout wòch. Poukisa w pa t tchwe yo nèt ou fini? Paske mwen moun sa yo m pa ka wè yo devan zye m ankò. Si m te ka tchwe tout nèt on sèl kou mennen ba ou m t ap fè l. Ou pa bezwen fatige. Se mwen k ap k ap telele toujou la k fè m poko fè rèl pete. M ap poze yo kesyon. Se kesyon m ap poze yo toujou la k fè m pa vle rèl pete. Wi mwen manman an te vin jwenn mwen. Tante Veve, se mwen menm ki vin jwenn li. M te mete m tris pou li, pou li menm li. panse te bon tris. M pa wè dola anndan non. E timoun yo, yo pa bouje menm? Non. Non. Bon, m ap tann talè pou mwen paske m sot regle yon bagay la. M ap tann rezilta. Vè talè la, fò yo ta kòmanse bouje kò yo paske kote m soti al granmoun. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye manmi? Ah pitit nou la pwoblèm, pwoblèm nan kò nou. M pran nouvèl tout bagay wi, e sak fè m pase la pou m wè m pa wè maladi yo ye. Apa yo de a la tou de enstale la menm anyen yo pa ka fè, yo pa pale menm? Anyen menm. Mezanmi. Menm manje yo pa manje. Mesye gade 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 mizè zanmi m nan wi mesye. M pa konn sa m fè moun, m pa manje pitit moun, m pa foure men m nan anyen moun, kot w wè m nan la mwen m se 2 timoun yo, 3 timoun yo m genyen, se yo menm ki souf mwen. Kounya men kisa w fè menm, di m non, sa w fè menm pou yo? M pa fè anyen, m jis leve yo mete la, m pa fè anyen. Bon vye patnè m wi, li menm ki konn ede m nan jaden yo la, moman m te nan sitiyasyon yo wi, mezanmi oo, gad on pwoblèm. Pa men si ou pa wè dola, ou pa kwaze a dola pou mwen menm, ou pa wè l nan men kèk moun? Non, m pa wè dola non. Kòman, ou te kite l la ou pa wè l? M kite dola la, kounya men m vini, pou m jwenn pitit mwen la, m pa jwenn pitit mwen. Mezanmi, pwoblèm sou pwoblèm, manmi. Oh, gad on koze. Pwoblèm sou pwoblèm. Tèt chaje. Enben, manmi e ou m te pase wè la pou m te wè kòman maladi yo ye, m pa rete non. Enben, yo pa wè la, yo enstale. Men m pa konnen, demen si Dye ve m ap pase wè w ankò tande. Se tann m ap tann, m pa konn sa Bondye ap di pou mwen nan dosye sa pou m gen 3 pitit gason pou tou le 3. Mesye, mesye, mesye. Enben ok manmi, m ap pase wè w ankò tande, kouraj tande. Ok frè m nan. Ban m chèche dola paske dola pa la menm. Bon mwen si al m tou gen pèsekisyon kwè e leve yo ta vin leve dola la tou. Mesye, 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 kiyès ki fè m aksyon sa? Men m vini mesye, men m pa menm pale non, men madanm nan gentan pran pawòl la anvan m wi. E pa yo menm ki pran dola non. Mezanmi, ki bò m konnen m pral jwenn dola? Kiyès ki fè m aksyon sa? Si moun nan pran l, li ta mennen l bay paran ni. Mezanmi woo! Fò m tcheke toujou wi pou m wè, pou m konn kote l ye. Oh, sa p ap pase konsa. Kòman sante a ye? Li byen wi. Sak pase ou wè w fache konsa a? Non, m pa fache konsa m ye. Jèn gason kòman w ye, ou anfòm? Anfòm gras a giden m ye. Gras a ginen w ye. Èske w konnen ke ginen w yo pa kapab mennen w okenn kote? Sa mwen pou konnen. Èske w konnen te gen yon moun ki te vin mouri pou ou? Kiyès li ye la? Nonm sa a pa lòt ke Jezi Kris Nazarèt. Mwen vle fè w konnen ke lavi san Jezi, sa pa itil ou anyen. Jou a m manke m dega la. Ta sanble se nou menm k al dèyè pwen pran pòz pastè nou ye, genlè ki kwè a manbo a ki fè l fè l sou li a. Jodi a, m p ap ba w manti, ou kwaze avè m. Manbo a double m, m t ap dèyè l lontan. Mwen twòp pou tè a, bouk mouton. Red. Sak pase w? Twòp pou tè. Mwen deklare o non de Jezikri twòp pou tè ke ou sot tonbe sou twòn ou o non de Jezi. Twòp pou tè a wi. Twòp pou tè. Bouk mouton. Twòp pou tè a li rele Jezi de Nazarèt. Jèn gason Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. L'homme sans Dieu est toujours Dieu, men Dieu sans l'homme. Humm. Jèn gason, Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi vle sove w. Jezi vle sove w, jèn gason. Mwen ou menm, wap pale m de Jezi, ale nan mouda w. Wè la, m pral tire levanjil la jiskaske m jwenn rasin nou pou m konn kiyès nou ye trè byen. Ban m ba w yon leson jodi a. Espas sa a, apre jodi a. W ap wè se Jezi Kris k ap renye. E tout fòs fènwa gen pou disparèt nan espas sa a. O non de Jezi Kris de Nazarèt. E kèlkeswa fòs ki domine espas sa a, m deklare o non de Jezi Kris, ke tout fòs fènwa pase. Ey malfektè tonnè! Tout Madyare on lè a konfese ke Jezi Kris se Senyè. Bon, m kwè lè w te gen mennaj la tou, bout kout lè e pa t mennaj ou l te, poukisa w rayi yo amò konsa? Bon, Bebe, bagay sa a se yon istwa ki trè long. Men kòm ou poze m kesyon sa a, m panse ke m ap reponn ou. Paske li long wi, poukisa nou pa fè yon ti chita? Nou fè yon ti chita paske m ta renmen tande l. Ebyen ok. Eksplike m non, paske m ta renmen tande istwa sa. Istwa sa m pral rakonte w la, se vre m konnen l ap fè m tris aprè, men m oblije di w li. Papa ti mesye yo se te bon zanmi paran m yo te ye. Men mesye a toujou ap fè jwèt avè m, rele m madanm ni, rele m madanm ni. Ou konn gen moun ki renmen timoun. Epi yon bon lè, paran m pati, lè sa m te nan laj 11 a 12 an. Epi mesye a vin lakay la, li mande pou manman m a papa m, mwen di yo pa la. Epi li kenbe m, li fè kadejak sou mwen. Moun sa yo, m pa ka wè yo devan zye m. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm. A chak fwa m pase bò kote moun sa yo, m santi m ta tiye tèt mwen. Se sa k fè. Kisa w di m? 11, 12 zan fè kadejak sou ou? Mwen vle retire tout fanmi sa devan je m pou m pa wè yo menm. Papa bout kout wi. Enben rèl pral pete. Se youn nan rezon ki fè m te antre, kòmsi mwen renmen avèk bout kout. M pa renmen avè l vre, se jis pou m ka jwenn jistis mwen. Sa paran w di nan ka sa? Bon, lè manman m a papa m vini, mwen esplike yo jan bagay la pase, yo pa t kwè paske mesye a te tèlman alèz avè yo, yo pa t kwè. Yo bat mwen met dèyè l ankò. Bagay sa a fè kè m pa janm kontan e menm si w wè m ap ri la a, se pa bon souri, m toujou ap panse avèk sa. M pa ka wè moun sa yo devan je m ankò. E youn nan rezon ki fè m te rive sou ou jodi a. Mwen mande w èske se ou menm ki fè yo sa? Si yo te ka tout nèt te ka mouri jodi a nèt li t ap fè m byen. M pa antre nan fanmi an pou okenn rezon ankò. Paske fò m jwenn jistis mwen. Ebyen ou pa bezwen fatige w. Paske se nan kan m nan w ye, m ap ede w konbat konba sa. M ta swete l reyalize wi, paske m fè anpil efò anyen pa janm mache. Ou pa bezwen fatige w. M ap pran tout nèt. Paske menm manman an te fè yon derespektan avè m. M te di l m gen plas pou li, paske m gen plas ba li. Ou pa bezwen fatige w. Bon, m pa t ko vle rèl pete, m pral fè rèl pete. Oh! Sa se pa Apali? Oh! Léon zanmi m! Mesye! Zanmi m nan! Zanmi m nan! Kote w ye m pa janm wè w? Sa w konnen papa, peyi sa, jan peyi a ye la, nèg la! M ka kanpe la w pa wè m, se peyi a k di, ou ka pa wè m papa, sa k genyen menm? M la. Gad gwosè misye. Ah ou konnen monchè. M kontan wè w wi menn. Mwen menm tou wi menn, sa fè lontan wi. Mesye! Ban m nouvèl fò la non menn. Oh! Ou pa konn istwa sa? Non. Fanm nan rete konsa yo pa wè l non menn. Wi. Bon chèche m ap chèche tout kote nan tout peyi a la m ap chèche pou m wè si m ka jwenn m pa ka jwenn. Nou byen chèche? Oh! Bon si tèlman m byen chèche. Yo m al ka yon manbo veve. Manbo, manbo veve. Wi. Sa yo di ki pi bon nan zòn nan. M al chèche l. Li mande m pil kòb pou m fè travay. Pou l fè m jwenn frè m nan. M ba l kòb la. Li di enben, m voye achte materyo pou ou, m mèt fè yon ti tann mwen deyò a. Epi aprè sa? O o. Aprè sa, m wè m nan yon raje. An kounya la w ap chèche frè w la. Wi. Nou pa wè l. M pa wè l. Ou al kay kòmè kijan yo rele l la? Manbo Veve. Manbo Veve lòt bò a la. Wi. Kounya la pou l fè w jwenn frè w la epi lè fini lè w gade w wè w nan raje. Nan raje. Ou jwenn li. Kiyès m jwenn nan? Ou jwenn li nan raje a. E pa li pa voye l voye w al kote kote. Li di m fè yon ti tann li deyò a la. Li voye achte materyo pou l ka fè travay la m ka jwenn frè m nan. Kounya ou alafen. Mwen menm m soti deyò a m al fè yon ti lè annatandan pou materyo vini pou m ka travay. Epi finalman. Lè m gade m wè m nan raje m pèdi fè konben jou, konben tan nan raje a. M pa ka jwenn wout pou m soti. Lè m di w sa a pa li. Se de ti mesye m wè. Ey, talè, pou Ayisyen fin pale. Talè, talè, ban m di w yon bagay. Si m te gentan, si w te gentan wè m, ou te ka jwenn li wi. M te ka jwenn li? M gon linèt, m t ap prete w li. Pa manke non, gen de bagay w ap chèche a, pa de je konsa w pa wè l. Depi w gen linèt. Men, di m kote linèt la ye m ale. M al dèyè l. Youn nan rezon ki fè m bezwen tire revanj sou yo kounya, paske papa yo te mouri. Lè sa m pa t ko gen nanm. Yo mouri m pa gentan fè anyen. Kòm yo konn di papa fè dèt pitit peye, mwen moun sa yo fò m elimine tout nèt. M p ap janm anpè pou tan m wè yo devan je m. Ou pa bezwen fatige w. Ou alèz lòtbò a, e pa vre? Wi. Ou alèz, ou fè sa w vle, ou antre, ou soti. Wi, malgre manman an t ap ban m move jan, m fè yon fason, m pale avè l, m demoutre l ke m pa gen anyen avè l. Oparavan, manman an pa t vle wè m. Lè m wè l nan wout, m di l bonswa, li joure m. M al lotbò a, lè ti gason al prezante m, li fè m malonèt. Ou konnen, sa m te bezwen regle an, fò m regle l. M pa pran sa pou anyen. W ap tire tout sa yo, ou pa bezwen fatige w. Depi w alèz lotbò a, tout bagay ap fèt. Paske gen bagay m bezwen regle, se lotbò a pou m voye w al regle yo, epi pou rèl pete. Tout sa w bezwen, m prè manbo. Ou pa bezwen fatige w. Enben oke, lè w bezwen m, w a voye rele m. Oke, m ap fè sa. Enben oke. Yon timoun konsa ap fè kalite aksyon sa. M regrèt papa a te gentan mouri, se papa a pou m te jwenn. Jan w sot ban m nouvèl la la, nou poko janm jwenn frè w la. Jiskaprezan, m poko janm ka jwenn li. Monchè, kite m di w. Wi. Gen yon jennonm, pase mwen konnen m pa twò nan bagay sa yo, men koze pran lari. Gen yon jennonm ki ka ba w sa sou de chèz. Voye m ale. Pase koze yo pran lari, men sa w ap fè. Misye rele Pè Siwo. Pè Siwo? Pè Siwo. Misye rele Pè Siwo. W ap fè sa. W ap fè a isi. W ap ouvè lòt bò anwo a la, w ap fè agoch. Ok, ok. Lè w fin fè agoch, ou monte, ou monte, ou monte, ou monte, w ap fè adwat. Ok. Lè w fin fè adwat ankò, kounye a w ap fè yon vire agoch epi w prale tou dwat. Ou pral rete bò, bò, bò yon ponp gaz. Ok, bò yon ponp gaz. Bò yon ponp gaz. Men l pa gen non, non? Bò yon ponp gaz. M pa sonje non l, paske ou konnen m deyò lontan. Epi depi w rive bò ponp gaz la, nenpòt moun ou mande pou li, y ap montre w kay Pè Siwo. Epi. Anben, a pa li. Poukisa ou pa tou al avè m la, w al montre m kote a? Woy! Ou konn m deyò lontan. Konnen m deyò lontan. Ou pa ka pèdi. Paske jan m ba w eksplikasyon ou pa ka pèdi. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w anpil wi. N ap ale zanmi. Mèsi anpil. Pa t oblije. Pa gen pwoblèm. Fè sa m di w yo. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ou gade, ou di m fè agoch. Epi ou fè adwat. Nou fò fè adwat. Aprè sa w ap fè agoch ankò, w ale tou dwat, epi w ap jwenn yon ponp gaz anwo a. Epi w ap mande pou Pè Siwo. Ok. M pa di w anyen tande. Sa ou wè m kisa? Gen lèjè. Padone m. Pa vle kouri anvi kouri. Kouri. Men pye w la. Kouri. E pa pye w genyen. Kouri non. Mache vin jwenn mwen. Mache vin sou mwen. Daniel, ou te resisite Laza o dènye jou di tan bon. Ou menm m ap tann. M pa t ap di sa non. M pa t ap di non. Bon, m poko poze w kesyon ke t ap plenyen. M ap menaj nou nan yo. M ap jwe, m ap niche tout pla pye w. M mande w niche pye m gade yon istwa. M ap tounen bouyi E pa pale w t al pale, men vin al pale avè m. Woy.